Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se mèkredi 8 avril 2020. Enfòmasyon nou pote pou ou jodi a la se asasina komedyen Mathias Dandor, politisyen Mathias Dandor ki twouve l nan Repiblik Dominikèn. Avan nou devlope enfòmasyon, m ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, peze ti bouton notifikasyon pou ka jwenn tout dènye enfòmasyon yo. Epi m ap mande w tou, pwoteje tèt nou kont maladi ki rele kowonaviris la. Pa bliye lave men nou, respekte distans sosyal yo, chita lakay nou epi tande otorite yo. Lendi ki se 8 avril 2020, ankò yon fwa m salye tout moun, m ap raple nou, gwo pwen ki domine aktyalite a se asasina komedyen, politisyen Mathias Dandor, jounen jodi a nou sonje ki nan kaval, ki nan mawon nan lakou Repiblik Dominikèn. Mathias depi aprè 12 janvye, kote prezidan t ap viktim tranbleman de tè yo, kote te depoze yon flè e titanyen, Mathias li menm te pran flè sa aprè li te jete l. E depi lè sa, te gon manda ki te mete dèyè nan Mathias ki pèmèt Mathias li menm an kaval, Mathias se anba raje Mathias t ap oblije, te oblije ap dòmi jounen jodi a, Mathias ki retwouve l nan Repiblik Dominikèn. Alò Mathias, e jounen jodi a, ki t ap fè yon ti flannen an Repiblik Dominikèn depi lendi swa n ap pale, Mathias, yon endividi parèt ak yon kouto, e Mathias ki resevwa anpil kout kouto, Mathias ki te fè rezistans, Mathias ki t ap goumen avèk endividi sa a, jounen jodi a, lavi Mathias te an danje. M ap raple, depi mèkredi, depi lendi swa aprè asasinay la, Mathias ki te nan koma. Jodi mèkredi a, Mathias ki sòti nan koma, men jiskaprezan, vi Mathias toujou an danje. Mathias ki gen pou sibi yon operasyon byento. Alò, pou moun ki pa konn Mathias, rapidman, m ap raple nou, Mathias se komedyen ki fè pati twoup Jòj and, Mathias and Jòj, eskize m, epi Mathias ki genyen pati politik li ki rele Jenès Men Pwòp. M ap raple, depi nan dènye manifestasyon yo, Mathias ki te pran pozisyon anfas prezidan Jovenel Moïse, kote Mathias t ap reklame depa prezidan. E depi lè sa, tout moun te vin wè Mathias sou yon lòt ang. Alò, m ap raple fanatik komedyen Mathias yo, ede Mathias nan lapriyè, paske Mathias vrèman an difikilte nan lakou Repiblik Dominikèn. Ann al tande Mathias ki te pale nan mikwo jounalis avan operasyon an. Atis m te ye, m pran plizyè kout kouto nan ponyèt, m pran youn nan lestomak mwen, aktyèlman lopital. Ki kote sa pase egzakteman, Mathias? M pa vrèman konn non zòn yo. Donk se pandan w an Repiblik Dominikèn? Nan zòn yo. Ou pa rive idantifye pèsonn ki atake w? M pase vit e m pa rive idantifye pèsonn. Pou kounye a ou lopital, e nou wè w pa ka pale, nou p ap kenbe w twòp, kòman sitiyasyon w ye? M ka pase nan sal doperasyon yon lòt moman. Ou gon dènye mesaj, se kisa l ye? Wi, kontinye di moun yo lave men yo pou yo pwoteje tèt yo kont kowonaviris la. Donk ou te gen pwoblèm avèk moun Mathias an pasan? Bon, m pa janm konnen men m pa konnen, konprann, m se moun tout moun, m pa konnen. Kidonk, jan nou sot tande a, se konsa Mathias t ap pale nan mikwo jounalis. Alò, selon zanmi Mathias ki se Atougang, Mathias ta dwe sibi yon operasyon la a, operasyon ki pral parèt trè trè difisil pou Mathias e s on obligasyon Mathias dwe sibi operasyon. Fanatik Mathias Dandor, fanatik twoup Mathias and George, fanat e politisyen, moun ki fè pati, moun ki nan pati politik Mathias la ki rele Jenès Men Pwòp, mezanmi kenbe atis la nan lapriyè paske Mathias vrèman, vrèman, vrèman an difikilte. Alò la a, se la nou mete yon fen avèk edisyon nouvèl la pou jounen jodi a. Ou menm ki ap gade videyo sa, ou menm ki ap tande nou, peze ti abòne epi peze ti bouton notifikasyon an, paske nou bezwen plis moun.